Dechante pou mwen avèk Fanfan Tibòt e avèk Mika, e jisteman Michael Guirand, Sexy Francy, gen de mizisyen ki te sipòte m. Je ne fais pas ma campagne autour d'autres gens. Dayè, nouvèl la bay li. Kandida a, chak fwa l ap pale, yo di l bay atis yo mikwo a. Mwen menm, lè gen lòt moun k ap pale, yo di bay prezidan an mikwo a. Alò, m panse sou nòt sa yo, li toutafè nòmal ke nou obsève pwochèn poz la. Nou pral pran la, Michel Martelly, men toutswit aprè, se oditè yo. 7 40 97 97 305 407 21 19 35 13 59 19. Li gen plis pase 5 minit sou liy nan, Jura. Nou oblije derape avè l? N ap derape avè l, men jis avan nou t ap fè ti kòmantè la nan studio Signal yo, fò n pataje l ak oditè yo. N t ap mande Micky, èske n ap gen posiblite wè videyo klip spot sa a, wi. Èske n ap jwenn li? Bon, jwèt konsa w ap jwenn yon videyo tout bon, en. Paske se mizik sa a k ap sou reklam vizyèl, sou vizyèl la. Ok. Donk, n ap ka wè jisteman Kafou lan, nou t ap pale de li talè a, w ap wè, ba yo t ap pale de li an. N ap wè de twa kote ke m pase deja, e n ap ka wè foul la, kantite moun yo, e animasyon an. Ok. Men se pa de moun ki peye, se de moun volontèman ki vini. Non, nou pa gen lajan. Bon, maestro wè menm foto nou pa fè lajan, nou pa fè kanpay la vizyèl pa mank de posibilite finansyè jisteman. Men nou fè yon kanpay de bouch a zòrèy. E nou fè anpil sans nan sa n ap di a. Se pou sa ke nou pa bezwen lòt atis vin pale pou nou, nou pale nou menm. N ap pran oditè sa an liy. Dakò. Alò, Henry, zanmi oditè sa, n ap presize l pou oditwa la. Markendel, se yon zanmi ki la depi plis pase 6 minit 40 segond, li menm ki di li pa vle rakwoche pou l pa jwenn Micky ankò, li tou rete sou liy lan. Zanmi oditè, bonswa, finalman w gen posibilite pale. M salye w, m kwè se yon zanmi w, m ap di Micky, se yon bèl ti matmwazèl ki chita Fontamara, gen tout nèg dèyè l. Li rele Emmanuel Alzenor, ansyen kandida pou majistra Pòtoprens ki te anfas Jason, ki te genyen Jason. Lendi maten konsèy elektoral la mande l 75 mil dola ameriken, li di l li pa genyen l. Yo fè 2 zan avèk rezilta, 2 mwa avèk rezilta eleksyon an, aprè yo pote Jason gayan. E Martelly m fè tout tantativ pou m rankontre avè w. M gen yon bèl popilarite dèyè m. Lè m di w m fò a m fò. Emmanuel Alzenor, e tout moun konn sa. Ki mwayen n ap vote w? Paske mwen menm, rèv mwen, se kilè n ap gen yon prezidan ke pèp la renmen menm jan Obama. Nou bezwen nouvèl pawòl. Nou bezwen nouvo òm. Vwala mwen menm m tonbe ladan l. M tonbe nan nouvèl pawòl e nouvo òm. E pawòl ou di jodi a yo fèk dekachte. Poko gen lòt lidè k di l. E Martelly, ki mwayen w ap fè? Paske n ap vote w. Se mwen menm m ap ba w moun. Kòman w ap fè pou n kenbe koken nan eleksyon paske nou pè koken? Ki mwayen w ap fè? E m ap ba w nimewo m, se 807 68 11. Chèche mwayen jwenn ti matmwazèl sa a paske anpil nèg dèyè l e se dèyè w n ap mache. Ok, paske m te bezwen nouvèl pawòl e nouvo òm. Se sa. Pawòl sa w sot ba yo, yo fèk dekachte, nou poko jwenn moun ki di yo. Antouka, mèsi anpil. Mèsi anpil, Emmanuel Alzenor. Ann pran oditè ki aletranje, se sa? 305, bonswa. Nou pèdi oditè sa k aletranje, se 740 97 97 740, bonswa. Bonswa prezidan m kijan w ye la? Kijan w ye map salye w. Fon ti bese volim radyo k bò kote w la mon frè, bese volim reseptè k bò kote w la. Mèsi. Ann ale. M salye tout nèg yo sou panèl la la ok prezidan monchè depi yè map eseye jwenn avèw lòt bò a m paka jwenn ou se yon moun ki dim poum chèche wè avèw Map fè w wè kiyès wi, m pa site non ni, se yon moun ki Gonayiv nan baz minustah a. Se manman w li ye. M pale avè l deja. Wi men li genyen kontak mwen e men mwen dwe fè yon bagay pou ou, se avèk nèg Site Solèy yo paske m gen kontak yo. Vwala, m konnen ke espas sa, m konnen espas sa se espas kanmenm pou anpil moun. Tou pwofite jwenn Michel Martelly, men gen yon kesyon la a, e kijan ansanm de pwojè Michel Martelly, kijan pwojè sa. Bon, fò m di w tou ke an jeneral Ayiti se yon peyi ki menm bidjè l, menm bidjè l depann, bon, yon pati de bidjè l depann de lentènasyonal. Donk nou konnen ke an jeneral nou toujou jwenn de peyi ami ki ede nou. Donk m pa wè poukisa avèk yon prezidans ki enspire konfyans, ki vin eradike la koripsyon, ki pa vle koripsyon ankò, ki pa vin pou n vòlè, pou n se lè sa pou n ta jwenn mwens kòb. M panse ke n ap jwenn plis kòb. Sepandan, menm lè pa ta gen kòb sa a, mwen ka di w ke nou gen dè milye, pou ne pa di omwen yon milye de ONG ki gen anpil lajan nan men yo, e an fen de kont, jan m t ap di talè a, lefèt ke Leta ankò pa pran responsabilite l pou l ta fè yo travay ann amoni pou ta jwenn de rezilta, ou vin gen enpresyon ke anyen pa regle. Egzanp, ou genyen de depatman, diferan depatman ou ka pase, ou pa wè yon lopital. Epi kou w rive Gresye pa egzanp, ou wè de lopital, youn akote lòt. Poukisa sa fèt? Se paske pa gen pèsonn k ap veye sa k ap fèt anndan peyi a. Donk se menm jan an, nou konnen gen des ONG ki gen anpil lajan nan men yo. Donk, apati di moman ke menm si Leta pa ta gen kòb pou l fè yon pwojè, se li pa bliye, se menm Leta sa a ki bay ONG a dwa de fonksyònman. Donk, menm Leta sa a, si l ap akonpaye ONG a, si l ap asire l de travay k ap fèt la, e ONG a ap ka bay plis rezilta ke sa k ap bay kounye a. E anfendkont, mwen menm avèk ekip pa m ankò, mwen deja idantifye yon seri de kote, kote ke nou ka fè lajan soti pou n fè lòt pwojè. 513, bonswa. Bonswa. Wi. Bon, m ap. Fè yon ti bese volim radyo la, oditè, epi w gen 30 segonn, fò n ale rapid. Ann ale rapid. M ap salye prezidan Micky, ki se prezidan konpa. Mèsi. M pa pral vote l paske l se nèg menm peyi avè m Kòtdefè. Mwen se Giran, la famille Giran. Men m ap vote l paske m konnen anpil moun ap vote l pa fristrasyon. Kòmkwa, gen anpil moun ki te vote mesye a kostim yo ki renmen betiz. Yo di Micky konn di betiz, bon mwen menm m prè e m konnen l ap fè n wont paske l p ap fè betiz si l pran pouvwa a. Mèsi, mèsi anpil. 740, bonswa. 740, bonswa. 740, bonswa. Alo, alo, bonswa. Wi. E mwen kontan m patisipe nan emisyon an. E m salye Michel Martelly pou kouraj li e ki pran pa sa. Sa k fè w wè li pa gen anpil finansman avè l, se paske l ap kouri dèyè vòlè. Yo pa kounye a la, yo pa ka fè diferans si Michel Martelly milat oubyen si l nèg. Se paske menm nèg yo t ap kouri dèyè l se milat oubyen whatever sa yo t ap di l la, li p ap l ap kouri dèyè vòlè, li p ap ba yo pase kote pou yo pase. Se sa m t ap di. Mèsi anpil pou patisipasyon w. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan emisyon sa a. 513, èske 305 407 21 19 la fonksyone? 513, bonswa. Bonsoir. Wi. E m salye mesye Michel Martelly, e m salye ou menm Henry, e m salye tout oditè radyo a. Michel Martelly, jiska prezan ou pa janm di kisa w panse fè pou lapolis. Mèsi. Se yon polisye, byen si, ki rele la a, se sou kesyon sekirite a. Michel, kontinye ann pran oditè sa k aletranje. 305, bonswa. Bonswa, nou salye Henry e nou salye futur prezidan Dayiti a Michel Martelly. Mèsi. Nou konnen ke Micky ou pa gen lajan efektivman. Tout moun ki pral vote pou ou, se pa amou ke nou pral fè sa, paske nou vle fè yon rupture avèk sa yo rele le statu quo du passé, sa vle di ke sa k te la avan yo, nou konnen ke aprè 20 tan, moun sa yo pa. Yon seri de atis avèk mizisyen, bon, nou pa gen pwoblèm ke yo pa apiye Micky, paske m gen enpresyon gen yon pakèt nèg ladan, yon pakèt. Alò, si w ap poze yon kesyon, zanmi m, nou ta envite w fè l de manière plus succincte pou nou, pou n ka resevwa plis oditè. Kounye a, ok. Se paske nèg sa yo san konviksyon, yo konnen ke si ke yo y ap fonksyone, se e pèp la fonksyone, k al ba yo, k al asiste yo, epi pou wè se yo k ap pran dè desizyon konsa, sa fè mal. Dezyèmman, gen yon lòt sijè ki fò l fè yon chanjman nan estrateji kanpay li an, paske gen anpil moun ki Miami sitou ki vle rejwenn Micky e menm ann Ayiti, yo pa ka arive jwenn ou. Nou konnen ke yo pa bezwen pale avè w, men omwen fò w gen at least 100 nèg ki pou reponn telefòn pou ou, 100 moun ki pou reponn telefòn pou ou, epi nan aswè pou yo fè w senti. Vwala, vwala, se kanmenm de konsèy ase enteresan pou Michel Martelly. Gen Judex ki poze yon kesyon, ki pwoblèm ou gen avèk Gilit? Paske nan ane 96, 99, ou pa t ka antre nan vil Okay, se yon oditè Judex ki aletranje ki mande Michel Martelly sa. 740 la ap kliyote e Jura Lucien, 740, bonswa. Bonswa. Wi, ann poze kesyon rapid, ann ale, poze kesyon rapid pou nou ale. Ok, ok, ok. Mwen menm mwen se yon jèn pwofesyonèl e m ap felisite mesye Michel Joseph Martelly pou kouraj li. E nou p ap okipe nèg sa yo ki pa vle fè diferans ant Sweet Micky avèk Michel Martelly. E prezidan, sa m ta renmen konnen, m ta renmen ou reponn kesyon sa a pou mwen. Gen yon seri de jèn ki fè filozofi yo nan lari a e ke ki pa ka antre nan inivèsite. M pa konn si w te pran pwen sa sa a deja e kisa w konte fè pou jèn sa yo ki pa ka antre nan inivèsite aprè filozofi yo? Jisteman, Jura, n ap vrèman pran yon sèl kesyon, yon sèl kesyon avan ke nou antre. Dènyè kesyon an, e kouman ou pral dirije avèk palman inite an, piske èske ansanm de kanpay k ap fèt yo, Michel Martelly, se de kanpay k ap fèt pou Repons Peyizan oubyen se de kanpay k ap fèt pou ou? Èske batay nou an nan nivo platfòm Repons Peyizan, selon Fednel Monchéry ki ta dwe kraze, paske l ekri Konsèy Elektoral Pwovizwa deja sou kesyon sa a, èske kouman.